Bonjour et bonsoir avèk tout super branche mwen yo. Mwen se Stéphanie Binadi, comme vous le savez. Ebyen vwala, jodi an nou pral fè yon kibi. Sa w ap gade nan men m la, se yon ble. Ok, ble nou konn fè manje nòmal nou, ok. Sa se ble, sa se yon sachè ble ki genyen sèlman 2 pawonn, ok. Vwala, se yon 8. Alright, so se sa nou pral itilize. Men nou p ap itilize tout. N ap itilize yon gode, e menm lè nou itilize yon gode, l ap still fè yon pakèt, l ap still gonfle, l ap fè anpil. Jan w ka ap gade nan videyo sa la, sa m ap fè a la, m ap fè l yon sware, ok, avan ke mwen fè kibi an. Mwen pran ble mwen, mwen pral lave ble an, mwen mezire l, wè, se 2 gode. Apre sa, nou pral mete dlo ladan, n ap kouvri l pou apeprè 8 è de tan, ok, pou l ka byen tranpe, ok, pou l ka vrèman mou, epi se de la n ap ka fè kibi an, ok. Se sa mwen menm, mwen ap fè la. Sa vle di ke depi nan yon jou avan, mwen konnen m ta pral fè kibi. So, mwen mezire li, epi mwen rense l. Ou ka wè gen yon pakèt ti pay, w ap wè jan dlo a sal. Epi, lè m fini, mwen mete dlo ladan tranpe, ok, pou demen, si Dye ve, paske mwen konnen m pral fè kibi. So, mwen tou prepare sa, mete la, paske pou fè kibi an, ou bezwen mete ble an tranpe. Ok, mwen ba li 2 rense. Epi kounya la, mwen prale ajoute dlo ladan ni. Vwala. N ap mete apeprè 2 gode dlo. Ok, sèlman 2 gode dlo. Epi nan landemen, si Dye ve, lè w leve, gade li, w ap wè kòmsi li bwè tout dlo an. Vwala, w wè li. Men tout sa li fè. Epi li bwè tout dlo an. Si w wè li poko fin vrèman mou, ou ka ouze l avèk demi gode dlo ankò pou l ka byen mou. Apre sa, ou pral retire dlo a ladan, ou pral byen peze l. Tankou gen moun ki konn mete l nan yon twal, ok? Epi yo peze l pou yo ka retire tout dlo a nèt. Ou di mwens ou ka peze l avèk men w. Sa se ble an, se sa. Depi yè oswa ou menm ki fèk branche videyo sa, nou pral fè yon kibi. Depi yè oswa, nou te mete ble an tranpe nan dlo, ok. Kounya nou leve la apre 8 è de tan, nou pral kòmanse fè kibi nou. Nou pral retire dlo ladan, nou pral peze l pou nou retire dlo a. Ou di mwens, ou ka mete l nan yon twal pou ka byen peze li pou tout dlo a ka vrèman sòti. Ok? Epi men engredyan ke mwen pral itilize, jan w ap gade la, sa se yon vyann moulen, vyann bèf, ok? Ground beef, se sa. E answit nou genyen pwavwon wouj, pwavwon vè. Si w gen jòn tou, ou ka toujou ajoute jòn. Epi nou gen zonyon. E answit nou genyen sitwon. M ka ba l yon ti asid. E sa se farin. Pa tout moun ki fè kibi ki pase l nan farin avan yo fri l, men mwen menm m renmen pase l nan farin. Epi farin mwen an, mwen sizonnen li avèk bon ti sèl, ti garlic powder, epi pepper. Mwen renmen mete l nan farin nan pou farin nan ka gou, epi pou m ka pase kibi an nan farin nan, epi pou mwen fri li. E sa se lòt sizonnen nou pral mete nan vyann nan avèk nan kibi an, pou nou fè filling nan. Epi nou gen cumin, ground cumin powder. Ou reyèlman bezwen sa pou ka mete nan kibi w. E sa se allspice. Allspice, sa vle di ke li gen prèske tout epis blend ladan li. E answit nou gen coriander ki vrèman bon tou. Epi nou genyen pèsi. Si w an Ayiti, li pa nesesè. Depi w mete bon ti epis ou nan vyann ou, ou mete bon ti epis nan ble an, sa sifi. Men nou konnen kòm peyi isi, bagay yo pa vrèman natirèl, fò toujou mete lòt ti epis ki ka ranfòse gou a pi plis pou ou. Vwala, men yo, sa se vyann moulen an epi avèk pwavwon an. Mwen sot rense pwavwon an, epi mwen pral koupe li an dice. Ni pwavwon jòn nan, ni pwavwon vè lan, de menm pou zonyon an tou, m pral koupe li an dice, paske lè vyann mwen fin kuit, vyann moulen an, lè m fin byen epise li, mwen mete ti asid ladan, mwen goute li pou m wè si l gen sèl, epi m pral mete zonyon avèk piman dous lan ladan pou m fè yon sèl mix. Make sure ou vrèman goute vyann nan pou vyann nan gen bon ti sèl. Sonje ble an li menm se yon bagay ki sagi epi ki mouye, ok? Li pa pral vrèman kwit, so make sure ke nan vyann moulen an ou mete bon ti sèl, bon ti asid. Goute li silvouplè, goute li pou wè si li vrèman gou nan fason ke ou espere l lan, nan fason ke ou vle l la. E menm lè ou pral mele ble an pou fè kibi an avèk epis lan, tout sa yo, still mete lòt seasoning ladan, still mete ti sèl, ti poud jiròf, ti poud pwav, ti poud lay, still mete ladan. Si w ka goute l, goute li pou wè si l pa manke oubyen si l bezwen pi plis, ok. So, se sa, nou tout konn kòman yo koupe zonyon e piman dous, nou fin abitye a chanèl la. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa. Pandan w ap gade videyo a, ou ka pran yon poz pou pa bliye, ou di mwens ou ka rete fin gade videyo a e apre sa, ou ka abòne avèk chanèl la. Epi pa bliye pou mete ti klòch lan on pou lè ke mwen mete yon lòt videyo pou ka jwenn mesaj, notification, pou ka gade nouvo videyo a. E anba videyo sa, m ap kite link pou kapab ale shopping nan store mwen. Mwen gen yon store online. Ou ka al achte bèl asyèt, bèl kiyè, bèl gode, e nou gen ti mayo tou, tout sa, m ap kite yo la nan anba deskripsyon videyo a. Epi si ou ta bezwen follow mwen sou Facebook, mwen gen yon Facebook business page ke mwen poste anpil, anpil, anpil foto manje, paske se pa tout manje mwen fè videyo avè. Defwa, m pa gen tan, mwen inikman fè manje epi mwen fè foto epi mwen mete sou Facebook. So, ou ka toujou ale swiv mwen sou Facebook, epi pou ka toujou rete konekte avè m. N ap konekte youn a lòt. Sa se yon piman pike, kibi bezwen non sèlman asid, kibi bezwen piman pike tou. Si piman pa pike, ranfòse l avèk yon ti tabasko, ok? Men, fò l gen yon ti gou pike ladan li. Kibi se tankou yon appetizer. Appetizer, sa vle di ke se yon starter. Kisa ki yon starter nan yon restoran? Sa vle di se yon manje ki pa gwo, se yon manje ou ka ap manje, w ap goute toujou, ok, pou ka rete tann gwo manje ki pral vini. Tankou, lè w ale nan yon restoran, gen main food, ok, epi genyen kat pati. Gen appetizer, appetizer a se ti chiktay, kibi, ti salad, bagay ki vrèman leje, ki pa pral plen vant ou, ki ka fè w rete pou ka tann gwo manje an ki ou order a. Apre sa, lè ou fini, ou pral manje the main course. The main course, se kòmsi lasagna, gratiné, tout sa, sa m ap pale de restoran ayisyen kanmenm. Ok, apre sa, ou pral gen dessert. Ok, so se sa. So, appetizer a, se sa li ye. Menm nan yon fèt tou, si w ap fè yon fèt, yon fèt ayisyen, ou ka fè kibi. Ok, avan yo kòmanse manje diri, griyo, gratine, bagay pikliz, ou ka kòmanse sèvi ti kibi, chiktay, tout sa, lòt ti bagay ki trè leje, ok? Vwala, nou antre nan biznis kounye a, nou sot mete chodyè nou cho, epi nou mete lwil. M ap itilize lwil olive, ou ka wè se yon organic extra virgin olive oil ke mwen itilize. Men si w pa gen, si w pa vle itilize lwil, ou ka toujou itilize bè. Gen moun ki lave vyann moulen yo avan yo sèvi avè l. Li pa nesesè vrèman. Li pa nesesè. Bon, sa se mwen menm. Sa se chwa pa m, li pa nesesè. Sa vle di, si w manje burger, burger se avè vyann moulen li fèt, yo pa lave vyann nan. Ok, lè w lave vyann nan, se gou an w ap retire. So, mwen pran mwatye nan vyann moulen an, epi mwen ajoute epis ayisyen mwen. Mwen fè epis nan chanèl la, ou ka toujou ale gade videyo a. Ok, epi kounye a, pandan vyann nan ap kwit lan la, mwen mete epis lan, epi mwen mete yon bò sitwon kòm asid. Apre sa, nou pral sizonnen ni, nou pral mete poud jiwòf, poud pwav, poud lay, poud zonyon, tou sa, nou ka met yon ti magi si nou vle, epi ti sèl, nou goute li, epi pou nou wè si l pa manke piman, ok. Apre sa, nou pral met yon ti sòs ladan. Sòs yo konn fè lasagna a, ok, pa anpil. Nou pral mete l ladan, ok, pou nou ka byen bwase l, e answit n ap ajoute zonyon an avèk piman dous lan. Vwala. Men ni, li byen kuit la. Li kòmanse kuit. Li pa pran anpil tan. Li pran apeprè 15 minit yo pou li kuit. Pa kite li brile, ok. Epi mwen menm, veso sa gwo, chodyè m nan gwo, m ajoute sou kote. Mwen ajoute pwavwon yo, epi m va mete zonyon an ladan. Epi n ap kite li kuit, apre sa n ap melanje tout bagay ansanm. E answit nou pral goute li, n ap ajoute sòs la, epi n ap ajoute sa ki manke, si manke piman, asid, sèl, tout sa, n ap toujou ka ajoute l. Ou menm ki poko abòne a chanèl lan, pa bliye fè sa. Si w fèk branche videyo sa, sa m ap fè la, se yon kibi, ok, m ap fè avèk bonble, ok. Sa pa tomat non, li pa pat tomat non, li se yon kòmsi yon sòs nou konn fè pizza oubyen nou fè lasagna. So se sa. Epi nou bwase l, nou pa mete anpil, nou mete apeprè 3 ti kiyè, ok, epi nou bwase l. Vwala. Apre sa nou pral goute l. Toujou goute manje w, pa kite lè w fin fè yon bagay pou w ap fè waw, si m te goute li, m te konnen m t ap ajoute yon ti sèl oubyen m t ap ajoute yon ti asid. Li t ap pi gou wi si mwen te fè sa. Non. Goute l depi kounye a pou w wè si l manke. Plede goute petèt. Pa pran gwosè non. Nan goute konsa, ou ka wè men lajè. So, fè atansyon. Ou wè la, mwen menm m ap goute. Wè m pa pran anpil. M pa pran anpil. Lejèman. Oh, m twouve li bon, men m ap ajoute yon ti sèl. E ou ka ajoute sèl sa oubyen ou ka ajoute sèl nòmal. Mwen menm, m gen plizyè sèl la. M gen sèl, m gen sea salt, Himalayan salt. M gen tout kalite salt, m gen tout kalite lwil lakay lan la. So, m ajoute sèl sa, men si w gen sèl nòmal, ou ka ajoute yon ti pri sèl, oubyen si w pa vle ajoute sèl, ou renmen magi, ou ka mete magi. Epi vwala, men li byen, byen bon la, m ap regoute ankò pou m wè si l byen. M panse ke li anfòm. Ok. Kounye a vyann nou bon, kounye a m ap peze ble an la pou m retire tout dlo a ladan ni. Jan m di w lan, gen moun ki konn itilize yon twal, yo mete l nan twal, yo peze l pou dlo a sòti. Paske fò w reyèlman mete fòs sou li pou pa gen dlo ladan ditou, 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 ditou. Ok, epi kounye a nan mwatye vyann moulen an, ok, nan vyann moulen an m te kite mwatye. Kounye a la, lè m fin pran nan ble sa la, m pral pran nan vyann nan. M pral pran rès vyann nan pou m ka melanje li. Ok. Tankou m p ap vrèman fè tout, ok, paske vyann mwen an pa anpil, m ap kite rès lan pou m fè demen si Bondye vle. Men pou m ka fè videyo an, pou m moutre nou kòman sa pral ye, so m ap pran ladan epi m ap kite rès lan, m ap fin fè l demen. Ok, men pou mentnan, men ni, men valè ke mwen pran. Epi kounye a rès vyann nan, mwen pral mikse l avè l. W ap wè jan l pral vin tankou on pat. Se kòmsi m ta di w se on pat lè w pral fè bòy. L ap vin vrèman mou. Epi byen peze l, peze l pou byen rantre ladan. Oh, melanje l. Ok. Ou ka lave men w, ou fè l avèk men w, ok, ou di mwens ou ka mete gan. Alright, men si w ap fè li san gan, make sure w lave men w. Ou wè la, ou byen peze li pou l byen molas. Ou wè l vin tankou yon pat nan men w. Epi de la, nou pral kòmanse ajoute epis nou la. Si w vle, ou ka mete plis epis. Mwen menm, m ap ranfòse l avèk sa yo. Sa se poud lay. Epi nou pral mete pèsi. Ou ka mete pèsi ki fresh, ou koupe l, ou mete l. Epi n ap mete all spice lan ladan. Just yon ti demi kiyè de chak epis yo, cumin. Vwala. Nou mete, epi nou mete coriander a, yon ti kiyè tou. Si m bezwen plis, m ap mete plis, men m pral goute l, m pa prale fò. Epi vwala, n ap mete sa, e apre sa, n ap mete sèl. Byen peze li, epi goute li pou wè. Paske jan m di w lan, li mouye, lè vyann nan tou, li yon ti jan mouye, li pa gen anyen ladan. Lè ou melanje li, fò li gen bon epis ki leve gou an avan menm. Byen ke ti vyann ou fè a sou fou a, li gou, men lè ou mete yon ti kal anndan l, si pat sa a pa gou, se kòmsi ou pa t fè anyen. So, e sa fè ke fò w fokis epi fò w goute sa w fè a. Ou wè la, men ni. Se konsa, mwen menm pa m nan, m sot goute l la, li pa vrèman manke anyen, m te sèlman ajoute yon ti sèl ankò. Byen ke nou pa wè l nan videyo a, ou konn videyo a edite. Epi kounye a, n a pral bezwen yon tray yo, ok. Tankou w wè an farin nan, mwen mete sèl ladan toujou avèk pepper. Kounye a m pase l ladan. Men kòman mwen woule li, gen de fason ou ka fè kibi w. De fason an men ou ka woule li. Tankou w wè sa la, m fè boul lan, lè m fin fè boul lan, m pral pran dwèt mwen pou mwen fouye nan dèyè li la, pou m ka fè plasman, wè. Men m fè yon gwo tou, ok. Men kreyòl la malouk wi, w pa panse betiz m ap di, Letènèl. Epi, nou mete vyann nan ladan, epi ou pral fèmen l, epi ou woule l, lè w fin woule l, ou ba l ti pwent lan, ou ba l yon ti pwent anlè, yon ti pwent anba, epi ou pase l nan farin nan. Epi ou mete l la toujou, e lè w prèske fini, tou pran chodyè ou, mete lwil ou ladan pou l kòmanse cho, epi pou w ka fri kibi w. Ou ka manje kibi ou avèk pikliz, ou ka manje kibi ou avèk yon espesyal sòs ke ou fè, oudimwens, ou ka manje kibi ou konsa, men kibi, lè w ap sèvi kibi, met yon ti sitwon nan asyèt lan pou moun nan prije yon ti asid, oubyen si w gen yon ti hot sauce, yon ti tabasco, ou mete nan yon ti bòl yo konn sèvi sòs yo nan restoran tou piti, ou mete ladan pou asyèt lan pou byen ranje. Si moun nan bezwen plis piman, plis asid, li ka prije sitwon li sou li, oudimwens li ka pran yon ti kiyè nan sòs lan oubyen pikliz, li mete ladan, li manje l. Bon, videyo a prèske fini. Ou ka wè la dènye pati an la, se fri m pral fri. Epi pa bliye, mwen di nou ke anba deskripsyon videyo sa, nou pral jwenn link pou nou ka follow mwen sou Instagram, pou nou ka swiv mwen sou Facebook. E sa se lòt fason an ou ka woule kibi an. Tankou, si w konn fè pate, tankou gen moun ki fè pate de fason, nan sèl pate an, yo tou, nan sèl moso pat lan yo pran, yo tou met tout bagay ladan. Gen moun nan yo fè l de bò. Yo pran yon premye bò, yo mete ze, yo mete aransò, epi yo fè yon lòt bò pat, yo kouvri li. So, kibi an, ou ka fè l konsa tou, ou ka pran yon ti bò, ok, ou fin woule l, lè fini ou aplati li, epi ou mete vyann nan sou li, oudimwens ou ka fè l avèk dwèt ou, jan m sot fè a la. Men ni, ou ka fè l konsa epi ou bouche l. Se osi fasil, lè w fini ou fèmen li, ou fèmen l, ou fèmen l, e sa fè fò pat ou byen, byen, lè w melanje vyann nan fò w byen peze l pou l byen gou. Epi ou fè ti pwent lan la, ou fè ti pwent lan anlè, anba, vwala. Vrèman bèl, epi woule li nan farin nan. Lè w woule l kòmsi nan farin nan, li fè l pa kole nan chodyè an lè w ap fri li. Men ni, yo trè bèl. Nou prèske fini. Nou p ap fè anpil jan m di w lan. M ap kite rès lan pou landemen. Vwala. Men ni. Ou woule li byen rapid. So, m te kontan avè nou pou videyo sa. Sonje mwen di nou anba deskripsyon videyo a, n ap wè link pou n achte kremas, pou n achte bèl asyèt, bèl kiyè, bèl gode, tout sa. N ap jwenn link lan tou pou nou swiv mwen sou Instagram avèk Facebook. Vwala. E lwil nou la, nou mete lwil lan cho. Epi nou pral fri kibi an. Pa kite li cho twòp pou l pa sote l. Paske si l twò cho, kò kibi a ap kuit. Epi anndan li menm tou mouye, anndan l pa kuit. So, fè atansyon. Epi vwala nou fri l. Nou mete l fri. Lè w fin mete l fri, de tanzantan fò w ap chanje li bò pou tout kò kibi an ka byen kuit. Tankou w wè bò sa la, l ap kuit. Apre sa, m pral kòmanse vire l, m vire l ofiramezi. Men ni. Se trè fasil a fè. Si w gen yon kesyon, ou ka toujou kòmante anba videyo a. Nou abitye fè sa, e m toujou reponn nou. E ou menm ki abòne a chanèl la, mèsi. Ou menm ki poko fè sa, ki pral fè sa lè videyo a fini, ou ka toujou fè sa. Mèsi davans. Epi chaje videyo nan chanèl la, gen plis ke 100 videyo nan chanèl lan la, prèske sou tout manje ayisyen. Epi m pa fè chanèl la strikteman manje ayisyen, dèfwa m bay ti varyete lòt manje tou, paske mezanmi pa tout tan pou n ap manje diri, legim, bouyon, griyo, bagay. Dèfwa fò n ka fè yon ti chanje bouch lan tou avèk yon bagay ki vrèman lejè. Ok, kounye a la nou vire li. M pa ka vrèman di w konbyen minit l ap pran pou li kwit, men m ka ba w yon apeprè, men nòmalman, kòman w ap fè konnen li kwit, se lè ou wè li byen jòn, li ba w yon koulè golden brown, li byen bèl, se lè sa li kwit. Men nòmalman, li pran yon bon 10 minit pou l fri, pou tout anndan li byen kwit. Ok, se la rezon pou lakèl ou pa sipoze mete dife a twò, twò, twò wo. Li dwe cho, wi, men l pa dwe sou high. Ou ka mete sou 8. Ok? Pa kite li twò wo pou kò a pa kouri gentan ba w bèl figi, yon bèl koulè, epi anndan l pa gen anyen ditou. Ok, so sa yo prèske bon la. Kounye a m ka kòmanse retire sa yo. Vwala. M retire li, epi m toujou, lè m ap fri yon bagay, lè m retire l nan grès m ap fri l la, m toujou pran yon veso, m mete yon napkin sou li, ok, pou lwil ki ladan ka sòti. Kounye a, m ap lage rès yo la, apre sa, m ap kite li kwit, m pral montre nou sa m sot pran nan lwil la, sa m te fè avan, pou n ka wè kòman anndan kiben an ye e kòman mwen menm m pral manje li. Jan m di w lan, ou ka sèvi kibe w avèk ti bò sitwon. Ou ka mete sitwon jòn ki se lemon, oubyen ou ka mete lime. Lime se sa, se sitwon vè la. Ou mete li, epi si w gen yon sòs la, yon ti bòl sòs ou mete nan mitan, oubyen si w gen yon ti bòl pikliz, ou mete l nan mitan l. Bon, se tou. Bon, m te kontan avè w pou videyo sa. Sa se pwodui final lan. Men m ap ouvè youn pou ou ka wè anndan l. Ouh la la! Men ni vrèman, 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 vrèman bon. Men ni, oh wow! Li fè santi bon tou. Nenpòt moun ki vin la, w ap anvi manje paske sant lan sèlman ap ba w anvi an. Bon, vwala, se toutafè, se fen videyo a. M te kontan ansanm avè w. Mwen espere ou te pase yon bon ti tan ansanm avè m pou gade videyo sa. Mwen espere ke ou renmen videyo a, ou apresye l. E pa bliye kòmante, pa bliye share videyo a, epi pa bliye tcheke deskripsyon videyo a pou ka jwenn link pou ale shopping nan stephanie-enterprise.com, ke pou ka achte bèl kiyè sa yo. Ok, gen tout koulè, gen blan, gen wouj, gen woz, epi gen bèl tas, gen kremas. Bon, babay, n ap wè ankò.